Parlons, madame, monsieur, du choix de Gazzman Couleur qui a fait appel à maestro Ralph Menelas pour venir lui prêter la main forte. An bon franse nou di sa, men si n ap di li nan bon kreyòl, pou vin pote l sekou, pou vin gade kisa li ka fè pou li nan Disip. Enben, bagay lan fè deba. Li fè deba poukisa? Paske gen anpil moun ki di ke Maestro Ralph Menelas pa renmen ret nan djaz. Ok. A e sa moun yo di. Gen moun ki di konsa stil Ralph Menelas pa stil Disip la. Gen moun ki di pakèt bagay. Donk, mwen menm m pral baze sou palmarès Ralph Menelas avèk Makiki sitou pou mwen, èske se yon bon chwa oubyen èske se yon move chwa? Èske Ralph et Makiki, ces deux-là, ils peuvent apporter du sang neuf pour Disip oubyen èske se le contraire? Basons, madame, monsieur, sur les palmarès de maestro Ralph Menelas. Ann al nan Zenglen. Ralph Menelas fè yon bon tan anndan Zenglen. M te di nou sa yè. Men nan tan Ralph Menelas t ap jwe nan Zenglen an, se te moman ke Zenglen t ap fè siksè. Sa vle di an tèm de palmarès, se te Zenglen kote Gracia Delva te ye, te la. Zenglen sa te konn plede chanpyon. Sa vle di nan palmarès Ralph Menelas, misye se yon nèg ki te konn chanpyon e misye te gen gwo atakan devan l, misye te gen bon defansè dèyè l, misye te gen bon milye de teren bò kote l. Se yon nèg ki konn abitye jwe. Ebyen sa vle di si n al baze sou siksè ke Ralph Menelas te konnen avèk Zenglen, nou ka di wi, Ralph Menelas ka pote 109 pou Disip. Sa se 1. Dezyèmman, Ralph Menelas pral kite Zenglen, li pral fè Favo Nine. Favo Nine, nou pa pral mete l nan lis kòmsi djaz ki te fè gwo gwo siksè nan HMI la, men on moun pa ka gen kenn dout sou playing Favo Nine jan l te konn jwe. On moun pa ka gen dout nan sa. Favo Nine s on djaz, m pa konn se paske Ralph Menelas te sot nan bon lekòl ki se Zenglen. Lè misye al fè djaz avèk Kenny, pa t gen moun ki te gen kenn dout sou playing Favo Nine. E se youn nan rezon ki te fè ke Favo Nine, menm kote l fòme, lè w ap pale de djaz k ap byen jwe bon konpa dirèk, ki gen yon bon playing, yon bon jeu d'ensemble, ou pa ta ka pa pale de Favo Nine. Lè sa a, m kwè Mackenson Saint-Fleur te nan Favo Nine, Ralph Menelas te nan Favo Nine. Tande byen wi. Enben, èske, madam, mesye, se pa eksperyans sa a ki pral vin fè ke Ralph Menelas di, bon, mwen menm, si m te fè eksperyans sa, m menm kwè ke Mackenson Saint-Fleur te nan bèl djaz tou. Si m pa twonpe m. Èske se pa eksperyans sa yo ki vin fè ke Ralph Menelas di, bon, si m te fè bèl eksperyans sa avèk Makiki nan Favo Nine, fò m rele misye bò kote m? Enben, eksperyans avèk Favo Nine lan, jan playing Favo Nine lan te ye ankò, li vin fè ke mwen di, si misye gen kapasite pou l vini avèk stil sa anndan Disip, melanje avèk sa Disip genyen an, wi, Disip ka gen yon bèl pè kòd. Ralpho, Makiki. Apre sa, m pa pral baze sou bèl djaz, ni m pa pral baze sou le konpa ke misye te fè eksperyans e nan palmarès misye, paske misye pa t gen chans fè twòp bagay avèk djaz sa yo. Men si m baze sou Zenglen, m baze sou Favo Nine, sitou, mwen di nou Ralph Menelas te fè eksperyans avèk Makiki, kote ke Favo Nine se yon djaz ki te baze plis sou gita. Nan epòk Ralph Menelas te nan Zenglen an, Zenglen te baze anpil sou gita tou. Donk sa ou vin fè m di, kòm Disip se yon djaz ki kwè nan gita, nan bèl pè gita, Sa ka rive ke san pwoblèm, Ralph Menelas enpoze sa l ap enpoze a nan Disip, oubyen li enplante sa l ap enplante a nan Disip. Kounye a, ann al pale de Makiki. Makiki tou son nèg ki fè bèl eksperyans. Misye te nan Favon Nine, misye te nan, èske misye pa t fè eksperyans avèk Hangout? Misye te nan Bèl Djaz, misye fè Disip deja, m ap pale w de Mackenson Saint-Fleur. Misye gon pakèt lòt djaz ke l fè eksperyans avè yo ke l pa fè siksè. Men m pa pral menm baze sou lòt eksperyans ke Makiki fè. Makiki son abitye nan Disip. Makiki gen fòmil Disip la nan men l paske misye fè dèzane l ap jwe ansanm avèk moun, l ap jwe se tankou se li k lidè nan kesyon gita. Li te menm mayestwo Disip. Donk, mwen di si sa te rive ke misye te fè tout eksperyans sa yo ansanm avèk Disip, e lè Makiki vin kite Disip, gen anpil moun ki te chagren, ki pa t dakò, ki te sakrifye Gazzman pou sa. Donk, un retour de Makiki au sein de la formation Disip, madam, mesye, enben se pou mwen menm yon bon chwa. E gen anpil fanatik Disip ki te anvi sa. Maintenant, la grande question qu'il faut se poser, poukisa Ralph Menelas oblije voye Ti Michel ale, tandi ke retou ke Ti Michel te fè otrefwa a, fanatik Disip yo te kòmanse abitye avè l, yo santi ke Ti Michel t ap jwe byen. Enben, m pral di nou sa tou, rezon an senp. Ti Michel gen dwa ap byen jwe, men lè w rele yon kaptenn, ou bay kaptenn nan yon kòb, ou di kaptenn nan fè yon ekip pou ou, enben, li gen dwa fè ekip lan selon gou l. Kounye a yo pral swiv li, èske l pral bay rezilta oubyen l p ap bay rezilta. Donk, si li gen kòb nan men l, li gen yon pouvwa de desizyon, sa ka rive ke l pa chwazi jwe avèk jwè sa a. M ap pale nou de Ti Michel, menm jan tou, li pa t chwazi jwe avèk 4 sezon. Donk mwen menm m te plis konnen ke le choix de Makiki se paske Maestro Ralph Menelas li abitye jwe avèk Makiki deja. Li t ap toujou pran Makiki. Donk, m ap pral di, si m al baze sou eksperyans Ralph Menelas au sein de Zenglen, si m al baze sou eksperyans Ralph Menelas avèk Makiki nan Favon Nine, m ap pran 2 sa yo, m ap di wi! Ces deux fameux musiciens, madam, mesye, yo gen dwa pote yon bagay nouvo pou Disip. Pa bliye nèg yo gen eksperyans, sa konte. Nèg yo gen eksperyans, eksperyans konte anpil. Ou gen dwa konn jwe, gon kesyon d'eksperyans. M panse ke 2 nèg sa yo, si yo antann yo pa gen ego antre yo, chak moun fè travay pa yo, yo vini pou yo, yo gon sèl misyon, bòs yo se Disip, y ap pouse Disip, pa gen kesyon ego, nèg ap koupe zèb anba pye nèg, nèg ap fè landjèz sou nèg, nèg ap pale mal de nèg. M panse ke si yo kreye klima sa anndan Disip kote nèg yo satisfè, y ap touche byen. M ba w garanti ekip sa ka mennen Disip lwen. Wi, ekip sa ka mennen Disip lwen. Sa, m kwè ladan l. M kwè ladan l. Men kounye a, kesyon ke nou dwe poze tèt nou, Ralph Menelas, si m al kalkile pakou misye, misye fè siksè avèk djaz vre, men se pa yon siksè kontini. Sa a, ipotèz sa a fò nou rale l. Ralph Menelas, nan dosye misye nan palmarès li, misye konn fè bon siksè, misye gen repitasyon bon mizisyen, misye gen repitasyon bon mayestwo. Misye konn fè siksè, men siksè Ralph yo pa konn twò dire. Li ka fè yon pwojè, boum, pwojè a eklate, aprè sa, hey, sa kaba. Èske pwoblèm nan se nan lòt moun ke misye konn fonksyone ansanm avè yo? Ou dimwens, èske pwoblèm nan se nan Ralph? Donk, m panse ke Ralph, m ap fè ti pale avè l, misye gen enterè kounye a la pou l konprann ke Disip se dènye zèl kat li. Ou wè menm jan lè Pipo te annik, lè l sot nan Nu Look, epi l ale, malgre te gon tach, li enstab, l al nan Klass, epi l kreye yon stabilite li pase a, Ralph Menelas gen enterè sa a. Fè de Disip dènye zèl 4 li pou ke li fè rès karyè li. Se sa k fè m ap mande, m ap sigjere pou ke bagay yo fèt sou papye, pou ke Ralph pa konnen la kòmsi l ap vin fè 1 an, 2 zan nan Disip, aprè sa l vire do l epi pwoblèm nan kò Gazzman ankò. Oubyen pwoblèm pou tèt pa l, paske yon mizisyen ou pa ka plede kite konsa. Donk Ralph m ap pale avè w, kèlkeswa diferans ke w ta genyen, kèlkeswa pwoblèm ke w ta genyen, pa gen moun ki pa gen defo, chak moun gen defo pa yo. Men fòk ou a menm pou fè yon depasman de swa pou di bon m ap fè de Disip dènye zèl 4 mwen. M ap bay Disip ti rès la. Gazzman tou, fòk Gazzman kolabore avèk Ralph Menelas. Fòk ke se pa yon Gazzman Couleur ki bay Ralph Menelas titre maestro epi ofon Ralph Menelas pa maestro vre. Paske gen de moun ki pase nan Disip ki plenyen de sa. Ki di ke yo son maestro men son maestro popetwèl. Sa vle di yo ba w tit la men ou pa gen kenn pouvwa de desizyon. Men selon sa m aprann pou Ralph Menelas se diferan paske yo sot pwouve nou sa la, misye rache makiki kote l te ye a fè l debake Miami avan yè. Misye rache yon kibòdis ki t ap negosye deja avèk Zafèm. Donk sa vle di 2 sa yo, yo se 2 prèv tanjib, enben ki montre ke non sèlman deal la bon pou Maestro Ralph Menelas, men tou misye gen pouvwa de desizyon. Otreman di, e m ap itilize yon ekspresyon ki di, Ralph Menelas nan Disip li gen lavwa o chapitre. Ok, Ralph Menelas a la voix au chapitre. Sa vle di, an plis de maestro ke l maestro, li gen pouvwa pou l deside. Li ka di pawòl pa l, li ka di men sa l vle. Ok? Ok? Donk, yon sèl jan pou ke Disip la kontinye, fòk Gazzman dakò ke li te gen kèk feblès, fòk li dakò tou ke li te gen kèk pwoblèm, fòk li yon ti jan repliye sou sa yo te kritike l sou yo. Jan w wè l fè la a, li depanse kòb li rele yon seri de nèg pou fè djaz la pou li a. Enben, fòk ou kanpe dèyè sa Gazzman, w ap swiv nèg yo. Paske yo t ap kritike w, yo di w pa fè dis, ou pa fè dat, kounye a w pran desizyon ke pèp la mande a. Donk kounye a la, fòk gon papye ki siyen pou egzije non sèlman ke nèg sa yo rete, men fò yo bay randman tou, fò yo pèmèt ke Disip remonte lapant. Ni sou plan disiplin, ni sou plan mizikal, enben fòk Disip ap pwodui bon mizik, fòk Disip ap jwe live byen, fòk Disip stab. Epi, hey, come on, epi lè sa m panse ke sa fanatik Disip t ap mande, sa fanatik Konpa Dirèk yo ap mande a yo ka jwenn. Donk, an rezime, mwen menm Sè Gogogo m panse ke Ralph Menelas avèk Makiki yo ka pote on 109 pou Disip. Yo ka fè l dans la mesure où yo deside pou yo bay Disip ti rès la. Makiki, se menm bagay la. Makiki, ou sot fè eksperyans ou kite Disip la, ou wè plizyè lòt ti djaz rele w, anyen pa mache. Donk, Disip se djaz ou, kèlkeswa sa k te pase, pa gen moun ki pafè. Brother, si nèg yo ka rele w nan djaz la, se ke yo fè mea culpa deja. Ou menm tou, w ap fè mea culpa, w ap bliye tout sa k te pase, epi pou ou adone w a Disip, ou bay ou menm a Disip, ou kolabore avèk tout rès ekip lan, epi kounya la, pou nou kapab pote rezilta n ap pote a.